bro, men. Ou konnen mwen avè w nou alèz, men gen de bagay k ap pase w, monchè, fò w ta rele yon patnè pou ta esplike sa k ap pase w la, men. Depi lòt jou, m te bezwen w pou m esplike w sa. Ou konn sa Selonè fè m? Kisa misye fè w, man? Pale, man. M ap tande w, man. Men sa Selonè fè m nan. Pandan misye wè m, misye pran pòz li zanmi avè m. Epoutan, se pou yon bon zanmi vre. Sa misye bezwen, misye konnen mwen alèz avèk Landin. Mwen avèk Landin nou alèz lontan, lontan. Landin renmen avèk Doun. Men Selonè ki pa konn sa pou l fè, ak ni sa pou l fè, li bezwen kraze fwaye Doun avèk Landin. Kounye a li pran m. Li di m n apral bay Doun poze sou Landin nan. Men mwen menm, Landin toujou ap di m l ap peye kòb lekòl pou mwen. Lè l pa ban mwen, m konnen se pandan l pa peye kòb lekòl pou mwen, Selonè vini pou l di m pou nou kraze fwaye a, pou l jwenn, pou l peye kòb pou mwen, e sa ye, Selonè se fanm nan l bezwen menm. Landin vin parèt sou mwen menm avèk Selonè k ap bay Doun tripotay, bay sa. Menm mwen, tripotay la, se pa paske se te trayi, m t ap trayi Landin pou Selonè ni pou Doun. Men Selonè li menm li konnen sa l bezwen fè. Èske w panse sa se yon bèl bagay li ye? Ou zanmi m, ou konnen fanm nan se yon madivin li ye, èske w panse sa w vle fè a l ap posib pou w fè l? Ah monchè, sa misye fè a pa bèl, li pa bèl. But si misye konnen ou avè fanm nan epi pou misye al fè yon bagay konsa, but men se kòmsi ou te gen madanm ou tou menn, se kòmsi ou te gen madanm ou epi yo fini. Li menm, li te al pale avè l ankò men, se sa m di w la, li te al pale avè l men, but sa pa bon men, sa pa bon, m pa fin apresye sa men, fason misye fè l la men, li pa bon. Yo men, wè sa, sa fè mal anpil. Ou konn sa fè, sa plis fè m mal la? Paske mwen avèk Landin, nou alèz lontan menn. Landin fè anpil bagay pa panse. Lè moun ap peye kòb lekòl pou ou menn, imajine w. M pa panse misye li menm se te fanm nan l te renmen. Pandan m ap pale a misye, m ap di misye kisa m fè pou Landin, pou fanm nan te kite Landin, m al pale ak fanm nan pou Landin, Landin di m l ap ban mwen kòb lekòl pou m peye kòb lekòl mwen. Lè l pa ban mwen l, m ap esplike misye, misye di m konsa, men n ap blo sa. N ap blo Landin nan fanm nan e sa l ye misye li menm se fanm nan l renmen. Oh, misye ap jwe yon wòl trèt menn. Se trèt ou monchè. Misye al trèt mwen a Landin. Men kòm Landin se zanmi m li ye, lòt jou m te wè l m pale avè l yon jan, li konprann mwen men li pa fin fè m konfyans ankò. Ok, ok. Fè m konfyans ankò menm. Ou wè sa misye fè m nan, m pa di m pa pale avè misye non men m ap fè yon ekate a misye. Eyo, Lady! Ok, apre sa, sèlman ou pral ekate w de misye, ou wè sa m di w la menn, ekate w de misye, men pa janm moutre l anyen. Epi, eseye pale avèk moun ou pou w toujou cool menn, ba l pawòl, konvenk li menn, wè sa m di w la. Eseye konvenk li, bagay sa yo. Epi pou toujou cool, paske ou konn sa w bezwen menn. Lavi konsa baz, ou konn sa w bezwen, ou konn sa w ap jere baz. Se yon bagay konsa l ye, wè deja. Ou wè sa w di m nan menn, se pi bèl konsèy ou te ka ban mwen menn. Non, m pap fè bri a misye non. Mwen a misye n ap toujou alèz epi Landin nan menm, se zanmi m. Nou konn tout jan pou nou bay ansanm, ou pa konprann. Men sa misye fè m nan, misye te ka, si se te madanm mwen, misye te ka pran madanm mwen tou menm. Nan fason sa, mwen a misye, m pap ènmi avè l, n ap toujou alèz men m ap fè yon ti ekate m sou misye. M pap demontre l anyen. Ou konprann sa m di w la, m pap demontre l anyen. Men kanmenm, sa misye fè m nan, misye pa byen fè m li menm menm menm. Ebyen, pa gen danje menn, se konsa bagay yo ye menn. Epi, kòm gon bagay m pral regle, m pa konnen sa w fè. M ap deplase m. Ki kote ou pral regle bagay sa? M ap jere devan. Ann al ansanm. Pa gen danje non. Ya. Yo, man, m pa konprann ou non. M ap pase w rele m epi m wè w chita w ap gade m nan je sèlman w pa janm di anyen. Sa k pase w? Ou pa sonje m non, Lady? Ok, m pa konprann ou. Ki rapò m gen avè w ap di m si m pa sonje w? Sa pa sonje itil mwen. Oi! Ou wè fwa sa menm, m pa kache di w bòs, m p ap fè kou atè menm. Patnè m, si m pa chonje w, e pa vre, e pa sa w di m? Ou tounen ankò. Ban m di w yon ti bagay. Sa vle di, sa k te pase a w pa janm, li pa t ase pou ou menn, ou ta bezwen bagay la vin pi di? E pa w mande si m tounen ankò, pi rèd, pi cho, pi gou toujou. Ok? Ou fè m ri. Wè lè m gade w, m santi ke w fèk sot reve sèkèy. Bon, mwen menm m pa janm jwe. Wè devan madanm mwen, m pa janm jwe ak vakabon. Tande sa m di w la? Yo, Lady, ann sispann pale anpil tande menn. Se swa nou negosye, osinon w pèdi l nèt. Sa m pral negosye avè w la? On dil kokayin? M di w byen. E non plis m pa gon pwostitiye nan men m. M gon fanm nan men m. Si w panse w gen grenn nan mouda w, a nou de monchè. Epi w ap rele m w ap rakonte m yon bann kaka la menm. Wè kaka sa w ap rakonte a, ou konn sa pou w fè? Tann lè w kouche, rakonte yo ak zo w yo paske m pa kondisip ou. Ou wè nimewo pye fanm sa e nimewo pye w li ye? Enben ok, so, li pa chalè non. N ap wè sa. Mwen se poko konn kote l pran la. Pa konn sa k nan menm nan. Fwa sa m nan mouda l. M pral wè chiro la. Frekan. Dat ou mete m kanpe la m ap tann ou, m vire, m monte, m desann, ou pa janm vini. Pa di m se pou nimewo telefòn non, fache. Ou menm bon distans ou. Ban m di w yon ti bagay. Chak, wè la, talè a m sot kote yon vakabon pandan m ap vin la a, k ap poze m kesyon pou ou. M ta renmen konnen konbyen nèg ou genyen. Epitou, kounye a la m pa ka mache nan lari ak vakabon yo k ap ban m presyon pou ou. Si m te konnen w te gen nèg konsa, m pa t ap nan pay ou mwen menm. Ou wè m ka mouri kounye a pou ou? Mwen fin met bag mwen nan dwèt ou. Ou pa wont chak kote m pase, on nèg ap rele m ap fè m esplikasyon pou tèt ou menm. M pa ka konprann bagay sa menm. Ak ki dlo manman w te benyen w lè ou te fèt? Yo te vide yon boutèy chanpay sou ou lè w te fèt? Sa w vle di la? Ou vle di se yon bouzen m ye? A, m pa konnen. E pou sèl nèg m te fè w fè konesans avè l? Paske w se yon bouzen w te ye, kòman w te fè ou konnen m nèg ou a epi m fè konesans avèk yon lòt nèg? Sa k fè, sa k pou di m nèg sa yo k ap pede poze m kesyon pou a e pa nèg ou ye? Kòman nou ye konsa nou menm gason ayisyen? Kòman nou ye konsa nou menm fanm ayisyen? Kòman lè moun nan vle viv avè nou sensè epi nou toujou ap chache pwoblèm? Oh wi. Sa vle di si nèg yo ap poze w kesyon, sa vle di madanm yo ye? Nèg anm yo ye? Kòman yo fè rekonèt ou? Pi gwo pwoblèm mwen kijan ok si w tap mache nan lari a ou tap pede wè fanm ap fè esplikasyon pou mwen kijan w tap santi w? Si m te gen plizyè nèg ou tap wè m avè yo wi, se yon sèl m te fè w fè konesans avè l, se sèl li m te genyen. E non pli tou si m te bezwen nèg m pa tap kite mari m pou m te vin avè w. E sa ka rive m jere w pi byen ke mari w la, ou kite l ou vin jwenn mwen. Mari w la te met bag nan dwèt ou. Sa ka rive. Ou pa wè, li pa t konn valè w, se mwen ki konn valè w. Se mwen ki konn valè w. Wè, ban m di w byen. Wè nèg sa yo mwen k ap pede poze m kesyon pou nan lari a, gade wè m ap, gade, ou konnen mwen pa janm nan kaka ansanm avè w. Kenbe nèg yo, mande yo èske se nèg mwen yo ye, oubyen ba yo randevou pou yo di w si se nèg mwen. Ou sonje m te peze kou w deja? Wè sèt fwa se pa kou m ap peze. M ap foure yon kouto la bò trip ou. Wè jan w graba la m ap foure kouto a bò trip ou. Gade, m jwenn avèk yon nèg, li ban m nimewo telefòn, m chwazi pote l ba ou. Paske m vle viv avè w. Pou m pa konnen kisa w ap fè, pou m konnen w sensè. Ou pa konnen? Anben, ou mèt kite m. Li pa difisil non, se sa w di li pa difisil. Sa gen? An, w ap vire kite m la? Bon, se w pa bon m ye. Se w pa bon. Kanpe la! Pou mwen m ri a, genlè kòmsi w bon wi. Si w vle. Si w vle bèy ou bon wi. Ou pa wè jan w mete w, ou pa wè jan w mete w. Pou yo ka wè w pi byen nan lari a. Ou pa mache avè m, pantalon byen sere nan dèyè w, tout pil dèyè w parèt, nèg ka pa poze m kesyon pou ou. Mache sal nan lari a. E pa mwen non, ki rele nèg yo, e pa mwen tou kay koze avè yo non. Mwen menm pil nèg wè m di m yo menm rekonèt m pa rekonèt. Sa ka rive yo konnen se mari m, mennaj mwen ye. Yo vin sou do pye w, mwen menm m pa janm wè yo non. Se yon sèl m te wè, m te pran nimewo telefòn li, m pote l ba ou. Tèlman m vle viv avè w. Ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Ban m di w byen. Wè nèg ki te ba w nimewo telefòn nan, konn sa w pral fè pou mwen la, w pral rele l nan telefòn. Pou l vin kote w. Mwen menm m ap kache. Ou k ap rele l paske w te pran nimewo te fè m siprime l sou telefòn. Enben ok, m gen nimewo a nan tèt mwen, w ap prete m telefòn ou, m ap rele l mwen menm, m ap di l. E ou k ap rele l. Kote w wè m ye la wè mwen? M pa fè kenn fanm bèl pou whatever vakabon k ap mache. Wè pou ou, m pa gen pwoblèm pou yon nèg touye m non, m pa gen pwoblèm pou yon nèg touye m pou ou. Men wè avan w wè youn touye m nan, m ap gentan touye 50 pou ou. M pa bezwen nèg. Si m te bezwen nèg, m pa t ap kite mari m pou m t avè w. Ou pa bezwen nèg tande. M pa bezwen de nèg. Yon sèl. E pou sèl moun m ye? Vin, vin, vin jwenn mwen. M te anvi wè w wi an menm tan. M pa t anvi wè w. Anbrase m, ou p ap anbrase m? Ou p ap anbrase m? Fè nimewo a non pou m ale. Tout tan w pa anbrase m, m p ap fè nimewo a. Alo. Bonswa. Ou konn kiyès sa? Doun. Ou sonje kote nou te rankontre m m te pran nimewo telefòn ou an? M ap tann ou la kounya. Anben oke dakò. Fè rapid wi. Dakò. Bèl aksyon. Lè m fini m pral mache sou fyèl ou. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Doun m rele wi. Oh. Poukisa w rape m konsa? M pa rape w non, m di w Doun m rele, pa di m cheri. Kòm mwen m te ba w nimewo telefòn mwen, ou pa t janm rele m. E jodi a m wè w rele m. Chache jwenn avè w pou m konnen sa k pase. M te di w m ba w nimewo a, m pa gen tan. M te di w m ap rele w kèk lè konsa. Si w wè m rele w jodi a se ke si m pa gen pou m di w, m gen pou m ba ou. Ebyen, e patnè sa? E patnè sa? Ou pa konn mari m li ye? Mari w?